Keisha, m plede rele w nan telefòn, ou di moun nan Walmart w ap achte machin, se machin nan sa. Who you? Mesye Bicha je w chèch. I don't call you. I never wear you. Non Bicha je w chèch. Men si m renmen yon moun a tèl pwen jan m renmen moun nan konsa. Gade. Pantalon misye m genyen l, chemiz misye m genyen l, chapo misye m genyen l, linèt misye m genyen l. Pa vre? Boyo misye m genyen l. Alò ou panse ke se telefòn misye m pa ta genyen? Nou gen menm nimewo, rele ankò pou wè si li p ap sonnen. Gras a misye. Bon gade, enben ann ale, ann al pran yon Airbnb. Si w panse mwen k mare w, ann ale non. Se pa ou. Se pa mwen, se pa li. Eskize wi madanm. M pran nan fek Bicha. Bon mwen m pran nan moun fou. Ki dam sa? Hein? Nou ta gon soumoun. Ou wè kòm monte la Ayiti a. Men sa espre m fè men m toujou abiye tankou tonton Bicha. Paske se yon moun ke m renmen anpil. Tonton, si se pa madanm ou tonton. Kòman madanm m nan? Kòman madanm m nan? Ebyen tonton. Wè, moun fou toujou ap mache tout kote. Mwen menm m renmen atis la, m gen dwa abiye jan m vle. E pa gen moun ki ka arete m, se la demokrasi. Moun pa ka di m anyen. Ou pa wè kòman w wè Ayiti a bagay? Èske m ka gentan fè yo fè Ayiti pran pèn m kanpe la?